Salut mes amours! E mwen retounen back. Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou. Yon ti videyo k ap fè kè nou kontan. Yon ti videyo n ap renmen. E avan m prezante nou videyo a, m ap di nou tout ki deja abòne sou chanèl la, m ap di nou mèsi. E nou menm ki poko fè sa, e m ap di nou abòne kounye a. Pa bliye like videyo a. Pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou. Videyo n ap prezante nou jodi an, se kòman pou nou prepare rens pou nou lave cheve nou. Kèlkeswa chanpou nou fin lave cheve nou, n ap sèlman rense l avè l, li p ap fè l okenn pwoblèm, li p ap fè l anyen, sèlman l ap ede cheve a grandi, l ap ede cheve a rete fèm, li p ap kase, l ap ede bò tèt k ap manje yo tou, pou yo kapab grandi. E medam fòk nou pran swen cheve nou. Menm jan nou wè tout pati nan kò nou bezwen vitamin, tout pati nan kò nou bezwen tout kalite manje pou yo viv byen, pou yo fonksyone byen, se konsa cheve nou tou bezwen pwodui pou li fonksyone byen, li bezwen vitamin tou pou li rete fèm, pou li rete djanm, pou li pa kase e pou li kapab grandi byen. E nou ka wè kisa m gen la, mwen gen kawòt, sa se rens lan, e nou ka wè m gen yon paswa. Kisa nou pral fè? Nou pral melanje rens lan ansanm avèk chanpou, ansanm avèk, eskize m, ansanm avèk kawòt la. E si nou kapab graje kawòt la, l ap pi bon, men si nou vle tou, nou ka blende l. Si nou graje l, l ap pi bon pou nou kapab jwenn ji a, paske si se blende n ap blende l, li pral mande fòk nou blende l ak dlo. E dlo a p ap bon paske se ji kawòt la nou bezwen. Men si se graje nou graje l, l ap rete nou pi byen, n ap jwenn ji an tou pi byen. Kòman nou pral fè l? M pral pase l nan paswa pou nou. M graje l deja pou nou pa pran twòp tan e pou nou pa dekouraje tou. N ap sèlman mete ji kawòt la nan rens lan. Wè l. Apre sa, kisa n ap fè? N ap melanje l ansanm. Nou ka wè kòman li gentan chanje koulè. Melanje l ansanm. Lè n fin melanje l ansanm, li kapab fè plizyè jou, li p ap gate. Kèlkeswa chanpou ou fin lave cheve w, ou kapab sèlman rense l avè l. Menm jan ou te ka gen chanpou, ou gen rens lakay ou, ou fin lave cheve w, ou rense cheve w ak rens ki lakay ou. Li p ap gen okenn pwoblèm, l ap bay cheve a fòs, l ap bay cheve a vitamin, l ap ede bò tèt ou grandi, l ap ede cheve a rete fèm pou l pa kase, l ap ede cheve a rete byen djanm. E si n ta bezwen konnen kòman tou pou n prepare chanpou, nou kapab pase sou chanèl mwen an. N ap wè kòman pou nou prepare chanpou pou nou kapab lave cheve nou. E m ap di nou mèsi paske nou te rete ansanm avè m pou nou te gade ti videyo a. E m ap di nou, moun ki fèk monte sou chanèl la tou, pa bliye abòne, pa bliye kite yon ti kòmantè, pa bliye ba nou yon like, pa bliye pataje pou nou, pataje sou WhatsApp, pataje sou Facebook, pataje nan gwoup pou nou, pou chanèl la ka grandi e pou plis moun kapab wè videyo a. Mèsi anpil paske nou te rete avè m, paske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo a. Tchao!